Bonjou, bonswa, selon de lè w ap gade videyo sa, se sèvitè pa w la Mandjipa. Kòman w ye? Tande sa Bib la di. Ouvè Bib ou ansanm avè m nan 2 Timote 4, vèsè 3, 4, 5 lan. Ann fè Bib la pale. Vèsè 3 a, li di, Yon lè, ou gen pou wè moun p ap vle kite yo montre yo verite ankò. Y ap vle pou yo suiv lide pa yo. Lè sa a, y ap reyini yon bann direktè mete bò kote yo, ki va di yo sa yo ta renmen tande. Sa pa gen jwèt ladan l. Gen moun ki kenbe Bib la, men yo oblije ale chita koute istwa yo ta renmen tande, ou konn poukisa? Pou ti kal manje. Vèsè 4 la, yo p ap vle tande verite a, y ap pito koute istwa ki pa vrè. Wou! Levanjil wi, se pa voye non m ap voye monte, men se Bib. Yo pran Bib la, yo mete l atè pou kras. Lage Bib, al tande sa yo ta renmen tande, ou konprann ki pa bòn nouvèl. Wou! M renmen sa nèt. Vèsè 5 lan di, Men, nou menm, kenbe tèt nou an plas nan tout sikonstans. Mèsi Senyè. Sipòte tout kalite soufrans. Fè travay moun k ap anonse bòn nouvèl la. Pou m fini la, li di, fè devwa w a tout kè w, tankou yon sèvitè Bondye. Se pa moun k ap voye monte, se pa moun k ap chache fanatik, se pa moun k ap vante tèt yo, se pa moun k ap kouche, bare peche, se moun ki pov an espri, moun ki konnen yo pa bon, ou konprann, men ki gen konsyans wi. Gen moun ou wè k ap voye monte sou rezo sosyo, k ap di konsa yo konnen yo pa bon ke ou ke a, epi yo pa gen konsyans. E m ap di n sa sensèman, pou yon moun, fò w gen konsyans. Toutotan w pa aksepte Kris, pou san Jezikri lave san kochon an, li ka fè w pa pran konsyans, li ka fè w kriminèl, li ka fè w atoufè, li ka fè w vòlè, li ka fè w mantè, menm si w gen gwo kòl, menm si w gen vès sou ou. Tande sa m di w la? Ou menm ki ta renmen sipòte m, pataje videyo sa a chak grenn moun ou konnen, a chak grenn kretyen parèy. Abòne chanèl Mandjipa TV, y a jwenn yon grenn pawòl pou nanm yo. Ke Bondye beni w. Lajenès! Jwi lavi nou san fè peche, epi chante avè m. Mwen son lyon ki fèk soti lan gadri. Bondye mete m deyò se pou m preche mesaj li.